Monchè, yo te voye yon sent pou mwen. Yon sent pou gason pa ka chop pla mango pou ou. Kounye a e mango moun w ap gade, yo te voye yon sent pou mwen. Fè mari w achte mango pou ou. Ou vin nan bon live ou ansent pou w ka do mango. Kounye a ou ansent pou w ka mande moun mango. Ou mèt ban m klou, zafè la geri. Nou defo konsa. Timoun nan ki gentan ap mande moun konsa. Manti wi. Defo, timoun nan kòmanse gen mango. Ki nenpòt djòb timoun. E gade depi yo ansent timoun nan ap mande bagay. Mwen menm m wè ti bebe al lekòl m pa konn pou ki rezon. On ti bebe fèt nan vant lan l anvi manje kabrit. Nan vant lan l anvi manje pizza. Nan vant lan l anvi manje men on timoun. Epi lè l fèt pou peye 3 zan lekòl nan kindergarten pou l al aprann li ankò. Li konn tout bèt. Timoun nan konn chamo. Timoun nan konn ze pentad anndan vant. Lè l fèt kounye a w al peye ankò pou y al moutre l kiyès ki pentad la pandan ti l t ap mande l nan vant. Anben kounye a ki sòt de timoun nou gen la? Ki sòt de timoun nou gen la? Depi kilè timoun nan konn, oh ban m yon pizza la, sa vle di timoun nan konn size. Ti bebe anvi manje yon pizza la, epi li pa vle small. Manti. Sou may li ye.